wi, m tande l ap ranse. Epi fò nou tande l ap di an, pou tenten si ale. M tande l ap ranse. Fò misye ale. Ti tenten sa yo l ap di a, bon mwen menm sa pa pase bò zòrèy mwen. Ni misye pa konn pale, tout sa l di pa rive anyen avèk pèp la. Se vòlè misye te konn vòlè, sa vle di se yon vòlè. E pa vre pè a. Li pa t konn vòlè, si l te konn vòlè, li pa ta ka prezidan. Ou menm w ap pale tenten. Al nan, kòm pandan l vin prezidan, yo ka efase dosye l. Al nan Omega Kafou w ap wè si w pa jwenn kote non Jovenel ekri de fwa kòm yo ta arete l pou vòlè. Epi ou konnen e politik li ye, y ap toujou di. M pa nan politik, m pa nan politik, politik kisa? Lè egare bègwè t ap pale Paul Jovenel nan tèt mwen, e paske yo pa fè nouvèl, yo pa konn sa k peyi Dayiti a wi. Mwen menm lè m te di yon vòlè se yon gang lan, gang lan pa gen bannann nan, se paske mwen menm m fè nouvèl wi, m te konn pase Jovenel wi. Moun ki bò Jovenel ye pè a? Moun Tou di Nò. Jovenel mèt alèz o, m bezwen al lekòl m pa ka. Ebyen, diran Jovenel pa ale, pa gen lekòl k ap ouvri nan peyi a. O o, si Jovenel fè 3 zan sou pouvwa a. Ki kote l pral fè 3 zan an? Kote l pral fè 3 zan an? E rès ane l yo, l pa fè. Rès ane, ki ane l te genyen? Jovenel te gen byen manman, byen manman l a byen papa l nan peyi Dayiti. E lan Tou di Nò papa Jovenel ye, bon papa Jovenel se yon vòlè kochon. Yo ta arete l pou vòlè kochon. Nou menm te, li pa lan, lontan sa yo ta arete l pou vòlè kochon. Ase mwen m tande moun ap ranse, mwen menm mwen m di nou ankò, si gen moun ki konn sa k rele peyi Dayiti a se mwen menm.